E nou, èske nou wè sa m wè a? Nou wè sa m wè a la? E, non, men, franchman, nan, èske nou Ay, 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 la, la, non, se pa posib. E, les gars, èske nou vrèman wè sa m wè a la? Ah non, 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 non. C'est parti pour une nouvelle vidéo, réaction en bref. Jodi a nou pral reyaji sou mizik Kenny an, Kenny Haiti ki apèn soti yon videyo la aprè plizyè semèn ke dènye mizik ki te soti an te soti avèk Fatima. Wè, li te soti ansanm avèk, si m pa twonpe m, m pa raple m non atis lan, wè, se sa, Fatima, vwala. E wi, nou pral reyaji sou videyo sa ki rele Sa fè m mal, sa fè m mal. M poko wè videyo a, men m te wè teaser lan. Donk, nou pral gade pou nou wè kisa Kenny pote pou nou. Èske misye pote yon lòt bagay ki nouvo? Allez-y, c'est parti, tak, tak. Nou ap ajiste sa. Ey, mwen m deteste sa, hein. Oh là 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 là, qu'est-ce que j'ai horreur de ça. Ah, gen bagay sa. Ah, misye pral espyone manzè la. J'ai pas encore capté le truc. Wouaaa! E nou, èske nou wè sa m wè a? Nou wè sa m wè a la? E, non, men, franchman, nan, èske nou Ay, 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 la, la, non, se pa posib. E, les gars, èske nou vrèman wè sa m wè a la? Ah, non, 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 non. Wouaw, mon Dieu. Ah wè. Anplis, li make parenn a di. Yo, putain. What the fuck? Quoi? Pa bliye. Yo, m pa t ap gen kouraj kontinye nan gade konvèsasyon. Wè, ke sa sèlman m wè a la, se bon, se, e la non, men se bon, se bon. Mwen m bay vag, se bon. Ke sa sèlman m wè. Jodi a n gen randevou pou n al gade tè a n t achte pou ou a. E konstriksyon ap kòmanse e semèn pwochèn wi la, fò al gad tè a avan. What the? Ok bby m ap pase talè konsa. M pa konn si mari w la non men m ap pase kanmenm. E sa yo rele kwense moun met moun. E de sa, e de sa nèg yo ap pale a, kwense moun met moun. Ayo la. Yo, m pa konnen si n ap tande sa m ap tande a la. Petèt kas mwen, m envite nou lè n ap tande mizik sa yo, fò n gen yon teknoloji an vin avanse mentnan, m konnen gen anpil nan nou ki gen bon ekoutè. Men pa egzanp, kas sa ki nan zòrèy mwen se yon kas studio. Donk, m tande pifò bagay ki m ap tande a. Èske w tande yon gita anba mizik lan? Èske n tande gita? M pa konnen si se mwen ki tande sèlman, men sa m ap tande a la, franchman, se quelque chose, hein. Bon. Men se prèske menm mizik, li prèske sanble avèk mizik li te fè avèk Fatima, hein. Non men li tande, apre, la sèl diferans se ke li chanje melodi ladann. Men fason l kòmanse nan refren an avèk, se prèske menm bagay la. Se menm bagay la, men pa kont mizik lan bèl, sa pa retire anyen nan bote mizik lan. Mizik lan bèl, misye gen talan, li byen bagay, men apre vwala, mwen m pa gen anyen a repwoche avèk mizik lan, men se prèske menm bagay lan. M kontan tande cheri. What the fuck? Ah, men atan. Apa e manzè t pi fache? Nan kaka mwen mesye. A di se nòmal sa. Gad on tenten mesye, gad travay medam yo avèk moun mesye. Yo, mizik la bèl, hein. Mizik la bèl, misye vin avèk on leson moral, e yon istwa, e istwa misye ap rakonte an, m vrèman renmen istwa, li byen chita, e misye byen vini avèk li, li byen depoze nan kouplè, nan, m di kouplè. Gade tenten mesye. Kouplè a, misye byen depoze nan kouplè a, vwala, donk, wè, wè, franchman, pou lenstan, sa, franchman, rien à dire, rien à dire. Men pa kont, m pral fè yon ti kòmantè pa rapò a tweet misye te lage lotrejou a. Non! E manzè 100 fou, hein! Papi an swag, hein. Papi an swag, mon gars. Swag, swag. Oh shit. Yo, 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 m renmen sa. Yo, m renmen sa, m renmen sa. Yo. Putain, misye, ey, misye byen pran l, misye byen pran l, byen pran l, yeah. Voilà. E misye kenbe sanfwa l la, hein. Paske l ap fè, ey. Pip. Wè, bon, li fini. Yo, mizik la, ay, yo. Ah, non, ey, senaryo mizik la, m renmen l. M renmen senaryo a. Pa kont, manje mikwo a la, se mikwo a fè chawa la. Wè, vwala. M renmen senaryo a. M renmen senaryo a, m renmen tèks misye trete a. Bon, aprè se yon tèks ke anpil moun trete, men fason misye trete l lan, li vrèman byen, li vrèman, li byen chita, li byen travay. E osi, m renmen kouplè yo, jan misye lage nan kouplè yo. E li entèlijan, paske se si ke Kenny, li konnen ke fason, se si ke li konnen ke fason l kòmanse avèk refren an, li gon ti, e pa gon ti resanblans non, li sanble avèk premye mizik ke te soti a. Donk sa l fè, li wè l sanble avè l, enben, nan yon dezyèm pati, nan dezyèm pati refren an, li modifye melodi a. Epi nan kouplè yo, li ajoute yon lòt vibe. Se talan sa misye, m bay misye respè de talan sa l genyen an. Men pa kont, m ap vini avèk tweet ke misye te fè sou Twitter a, e m te kòmante ladan l. Donk, pou les connaisseurs de dancehall, m pa kwè yo dakò avèk Kenny. E si m ap, m te fè yon tweet osi, m te reponn Kenny. Men pa kont, misye gen rezon tou. Poukisa m di misye gen rezon? Se paske jèn k ap vini yo, nou gen tandans, nou menm jèn ki gen talan, nou gen tandans a fè menm bagay avèk yon atis ki ap mennen. Nou chak gen talan nou, nou ka pwopoze. Pa egzanp, misye vini avèk vokal, avèk vokal misye, e misye inik nan vokal li. Vokal li pèmèt ke li fè sa wè l ap fè a, pèmèt ke li gen yon fasilite avèk monte desann yo pou l ap mete vibe nan dancehall. Dancehall pa bezwen ou gen gonfle vwa w, fè non. Ou ka vin avèk de melodi osi. Ann pran Chris Martin. Misye pa gen gwo vwa. E pandan se tan, misye son bèt nan sa yo rele dancehall. Donk, dikou, gen tan dòt atis toujou. Men fò nou pa rantre nan sa, nou menm jèn atis yo ki renmen dancehall, ki gen vokal, ki gen talan pou li. Pwopoze, pwopoze sa nou ka fè. Pwopoze yon lòt koulè. Pwopoze yon lòt inivè mizikal atravè stil mizik sa. Si nou pwopoze, m garanti nou, moun k ap pral tande yo, y ap aksepte l. Pa gen okenn rezon pou yo pa aksepte l. Donk, pensez-y, pa kopye sou atis ou wè ki la yo deja. Eseye aprann de yo menm, aprann de tout atis ke w konn tande deja, epi fè yon melanj, vin avèk stil pa w, vin avèk koulè pa w, mete de ti bagay an plis, Franchman, sa ap ede w osi nan avanse, menm si sa ap pran du tan pou yo konprann sa w ap fè a, men si w pèsevere, si w pran mizik kòm yon pasyon, m panse w ap rive. Se te konsèy pa m pou nou menm. Mèsi, se te an brèf pou JG Music, nou t ap dekouvri mizik Kenny Haiti an ki se Sa Fè M Mal. Baby, ou fè m mal. Ou fè m mal.